Se te yon plezi pou mwen, m wè nou tout kanpe sou de pye nou, m ap di nou mèsi. Espre moun nan fè. Espre moun nan fè. San nou menm, live mwen yo pap gen kenn valè. San nou menm, sa m ap fè a pap gen kenn enpòtans. Mèsi pou moun k ap asiste m yo. Mèsi la reine Jessica, mèsi. Pataje live la pou mwen silvouplè. Guerline Joseph, al pataje live la. E mèsi, mèsi tout le monde, mèsi. Kòm mwen di nou, san nou menm, sa m ap fè a pa t ap gen kenn enpòtans. Mwen apresye sa, nou kanpe avè m. Fanm Kwadèboukè pataje la, zanmi pa m, Sandy Albert. Sandy, pataje ti tèt live la. E mèsi pou love yo, mèsi. Paske san nou menm, sa m ap fè a pa t ap gen enpòtans. Se nou menm ki pou ankouraje m. E fanatik Ginen yo, mèsi. Nan moun k ap ankouraje m, k ap pataje live mwen yo, mèsi pou lòt moun enterese vin asiste l. Tankou jodi a la, m pral pale de kwayans nan espri a. Kwayans ou sipoze genyen lè w se yon ginen. Lè w se yon, ou di w se yon vodouyizan, ou pa sipoze nenpòt ti bagay pou di, oh, m pral konvèti, m p ap sèvi lwa ankò. W ap giyonnen plis. W ap gen plis pwoblèm chak lè w repete mo sa a. Si w leve nan levanjil, m pa di w pou kite l pou vin nan vodou, m pa ka fè sa. Paske nou tout gen kwayans pa nou. Nou tout ki la, nou chak grenn moun ki anba live sa a, gen kwayans li. Olive Walter Payan, zanmi pa m, zanmi m, zanmi m. Olive Walter Payan. Sipòte l pou mwen silvouplè. Li vann kremas, li vann bijou. Bèl bijou sa yo nou wè m ap mete a. M pa konn si l gen ladan yo toujou. Nou wè? E nan men Olive m achte li. Ok, m pa konn si Olive gen nan kalite sa a. M pa konnen. Olive, ekri website. Ekri nimewo anba sa silvouplè. Ekri l. Ou timid twòp madanm. Se sa k fè w ou kanpe nan ban dèyè a konsa. On fanm eklere tankou w, on fanm edike tankou w, ou sipoze la. Ou sipoze kanpe byen djanm. Ok? Nadine Exantus. Merci, bonsoir. Bonsoir mes amours. Bonsoir fan mwen yo, mèsi moun k ap sipòte m yo, nou sipòte m seryezman wi, paske mwen vin la, m poko gon mwa depi m vin la, se pa de moun k ap gade m, se pa de moun k ap sipòte m, mwen apresye sa, m apresye sa, nou ankouraje m nan sa m ap fè a, e se nou menm ki fè m fè efò, malgre m fatige. Yè swa m dòmi byen ta, m t ap travay, alò mistikman palan, m t ap fè yon ti travay, sa vin fè m fatige. Ma jodi a m te di m pa t ap monte live, gon kliyan, alò, yon fanatik mwen, se poko kliyan m, li di m fò w monte, m renmen wè w, sa w fè a bon, m renmen jan w kanpe a. Alò, mwen vin pale toujou, toujou, e de tout et de rien. Olive, silvouplè, mete nimewo telefòn ou, mete website. M pa konnen egzakteman, e email ou, mete li pou moun yo ka wè sa m ap di a. M pa t mete l nan tèt live la, men m te tag non ou. E mèsi. Mèsi, zanmi m. Alò, m pral kòmanse, kòm mwen di nou, nou pral pale de kwayans dans le vodou. Nan tout sa n ap fè, si nou pa gen kwayans, li p ap mache, mezanmi. Ban m di nou yon bagay, lè w ap sèvi espri, oubyen w anndan yon legliz, yo gen tout kalite non, gen levanjil, sesi, sela, yo gen yon pakèt non. M pa bezwen site, nou di levanjil. Si w pa gen kwayans nan Bondye, nan Bib la kenbe nan men w nan. Si lè w al legliz, se ban w al chofe, se zen w al fè, se sou griyen dan w ale. Anndan legliz la w frape pa ni kansè, pa ni maladi, pa tout bagay nèt, elatriye. Anndan legliz la yo pèsekite menm jan, pi mal menm toujou. Pi mal. Pa kouri di, oh, m pral konvèti, paske si m t ap sèvi Bondye, lwa Bondye m pa t ap konsa. E pa vre. Pitit fi m cheri Anabelle, m pa wè w, m bezwen w wi. M bezwen w paske m pa wè w nan live. lwa m yo. Jacqueline, pitit gason m, fanmi lwa m. Jacqueline sa se fanmi lwa m. E Anabelle la se pitit kanzo mwen, se pitit mwen inisye. Son manbo, mwen inisye li nan vodou a. E Jacqueline menm se ansyen moun, ansyen kliyan m, ansyen moun zanmi m. Se moun ki rekonèt mwen depi m jèn. Depi m te jèn, men la anba live la, ok. Kounya la, w ap sèvi lwa, jodi a w frape po w pandan w frape a. Pa kouri, yo pran m, si w te gon matlòt oubyen w te gon kotri, pou ke kè w gentan kase pou di yo se kotri a k ap manje w. Hello? Pou w di se kotri a k ap manje w. Pa kouri met nan tèt ou se fè y ap fè w. Pa kouri met fado moun sou ou. Anpil fwa m ap vini pou oungan yo. Anpil fwa fake oungan yo, yo mete moun nan pwoblèm. Yo fè moun rayi moun. Yo di moun entèl k ap manje w. Yo fè moun al tiye moun. Yo fè moun al brile kay moun. Moun sa yo, djèg sa yo, sispann. Sispann nan vodou a, n ap kraze vodou a. N ap kraze vodou a. Oh yes. N ap kraze vodou a. Mwen m p ap met mizo pou nou. Paske sa n ap fè a pa nòmal. Li pa genyen l nan vodou a. Yo fè moun nan ray, yo mete de moun dozado, yo di w wi, se entèl k ap manje w. Se entèl ki fè w, o Katia Charles, pitit fi m, ma nièce. Merci. Ou konprann? Yo mete w dozado a moun nan, yo di se ou menm, se entèl wi ki fè w tèl bagay. Se entèl wi ki fè w tèl bagay. Poutan se manti. Pa fè sa nan vodou a, paske pa genyen yo. Ann ede moun yo nan lòt fason. Pa fè sa. Fè moun yo pè, yo fè moun yo pè, vire tounen yo fè moun yo pè. Y ap fè krim tou. Se sa k fè anpil moun panse ke nan vodou a, wi e sè m, se vre, e pa manti m ap bay la. Nan vodou a yo panse ke se dyab n ap sèvi. Pa gen dyab vre mezanmi. Poukisa nou fè parèt dyab? M ap gade yon pwofil yon oungan, e bliye m bliye non l la, m t ap site non l menm. Paske l pa fè sans. Oungan an mete, oungan an mete, sa se yon moun k ap fè esprè wi, sa se yon moun k ap fè esprè k ap rele m nan. Ok. Oungan, li stop, li stop san m pa manyen l. Sa se yon moun k ap anmègde m. Oungan an mete nan pwofil li pou l fè moun pè, l mete yon bout men. M pa konn si gen moun nan nou la k konn wè, ki te wè pwofil sa. M sezi. Moun nan mete yon bout men pou moun yo sal, pou oungan djèg sa yo sal vodou a konsa. Lè yo bezwen fè yon lajan, y ap fè sakrifis. Li pa bon. Lè yo bezwen fè yon lajan nan vodou a, yo fè sakrifis. Y ap tiye moun nan pou yo fè, pou yo fè. Kounye a nou menm, vodou a, yo mete l sou kote pou yo fè aksyon yo, epi l tonbe sou do vodou a. Pa gen bagay konsa vre nan vodou, dans le vodou. Pa genyen l. Poukisa nou fè l? Poukisa nou fè l? Poukisa nou oblije fè tout sakrifis sa yo, tout bagay sa yo pou nou fè kòb la? Kòb sa a p ap rete. Nou pa, li p ap itil nou anyen. Kòb sa a p ap beni. Anpil ladan yo pa wè kijan yo fini mal. N ap fini mal. Nou gen lòt fason nou ka fè pou nou ede moun yo. Kòm mwen te di nan lòt live, gen lòt fason ou ka fè pou ede moun yo, pou san w pa bezwen fè bagay ki anòmal dans le vodou. Mezanmi sispann. M ap tande yon ti mizik, m ap retounen. N ap pran yon ti poz.